Byen, medam, mesye, bonjour, bonsoir. Mwen espere ke byen ke n te pase yon bon moman. Il est vrai ke m konnen ke siklòn Fiona kòmanse ap ba nou anpil pwoblèm. Men kanmenm, nou oblije aksepte l jan l ye, pa sèlman siklòn Fiona, men n ap viv yon moman tou kote ke siklòn peyi Dayiti a ap bay anpil pwoblèm. An Ayiti, m konnen nou renmen bwè siklòn, se pa siklòn sa a m ap pale nou, men nou konnen siklòn nan nan peyi Dayiti ap bay anpil pwoblèm, e non ni menm jan avèk plizyè lòt peyi nan Karayib la tou. E siklòn Ayiti se doub siklòn li ye nan moman an la. Paske pèp la pa bliye, pa refize pran lari, pran lari, e yo pa refize fè sa yo rele dechoukaj. Malerezman ke nou wè ke polis nasyonal la ap fè yon travay avèk lame Dayiti, m kapab di ke mwen menm mwen apiye. Mwen apiye travay sa paske nou pa vle moun k ap fè dechoukaj, moun k ap eseye kraze biznis ti malere yo, moun ki menm jan avèk nou, oubyen petèt ke ki di menm jan avè nou men ki deside fè yon sakrifis pou yo avanse pi devan. Donk la li menm, paske yon moun lè w al fè yon prè pou yon kanti, w al fè yon prè labank pou w fè yon biznis, w achte yon ti machin, ou fè konbyen ane ap peye li pou w kapab soti de li, epi yon lòt moun vini pou l pran l pou l mete dife ladan l, brile l, kraze sa yo, m panse ke se yon lòt bagay ke l ye. Paske moun pou yo ta rive yo, yo pa rive bò kote yo. Donk kanmenm sa a se vrèman, m felisite travay polis nasyonal la nan pati sa a. Men sepandan, n ap pwofite pou n di ke polis nasyonal la se nan matris pèp la tou yo sòti. Nou swete ke polis nasyonal la yo wè l yon lòt jan. Mezanmi, pataje live lan pou nou silvouplè, hein, fè sa non. Nou swete ke polis nasyonal la li menm, yo fè sa tou nan yon lòt fason, paske lè polis nasyonal la tonbe vin tankou gang yo kounye a jodi a, moun nou rele gang nou pa vle wè yo, epi se menm polis nasyonal la k ap eseye, yo ki la pou trake nèg sa yo, trake bandi yo, pou se yo menm tou k ap jwe wòl sa jodi a. Polis nasyonal la jwenn mwayen kote ke y ap tiye moun, nou kapab wè kote n tande kòman yon dam, ke yo pran dam nan, yo tiye li, ba l yon katouch nan ponyèt. Yon moun pa ka pran yon bal nan bra, nan bra li epi pou di m ke l pral mouri. Ok, yo ba l yon katouch epi yo pran l mete l nan fatra y al jete. M panse ke bandi yo lè yo kidnape yon moun lontan, sitou nan ka Evelyne Sincère, yo te pran Evelyne Sincère, yo tiye li, y al jete l sou pil fatra. Jodi a se polis nasyonal la, yo pa jete l sou pil fatra, yo lage l nan fatra. Donk se konsa ke l ye. M panse kanmenm pa gon gran diferans. M swete ke polis nasyonal la pou yo rekonèt ke yo soti nan matris pèp la, pou yo pa fè bagay la menm jan an. Brèf, pèp la kontinye pran lari nan kesyon de sa yo rele dechoukaj. Sitou avèk, aprè ke PM Ariel Henry te vin fè yon diskou, misye pale, donk se ta yon pwovokasyon, kote l pwovoke pèp la. E nou pral wè pral gen yon komite nan entènasyonal la ki deside kenbe Ariel Henry sou pouvwa a. E komite sa nan entènasyonal la m ap di nou ki deside kenbe Ariel Henry a, se yon komite, ok, ya, yon komite entènasyonal ki deside kenbe Ariel Henry, e avèk menm objektif la, menm misyon ke yo genyen, se pou fè eleksyon. Bon, yo pa pale de refòm konstitisyon an, e nou p ap tande nèg sa yo pale tou de sa yo rele refòm konstitisyonèl. Men se pou Ariel fè eleksyon, e mete, kreye fason danplwa anndan peyi a. Byen ke m konnen anpil moun pral nan chomaj nan moman an. Paske kòman ou konprann ou ta brile yon biznis pou yon moun epi moun sa li menm demen l ap pran moun epi kamera te bay ou pou ou kab chèche travay, kal chèche. Pa bliye ba, jodi a nou sou tout rezo sosyo yo. Lè yon nèg w al vòlè yon ti sak diri an Ayiti, ou al nan dechoukay ou al vòlè yon ti sak diri, tout medya yo bay ou wi. Menm lè ke w ta eseye bande zye w. Men, lè yo pral fè envestigasyon avan pou yo pran yon moun nan travay, yo pral gade pou yo wè kiyès yo pral pran anndan antrepriz sa, èske se pa ou menm? Lè w bande zye w la, gen moun ki p ap konnen w. Men moun ki abitye avè w yo, yo konnen w. Men pa bliye gen moun k ap trèt ou a tou, li menm kote ansanm avè w ke l ye. Si anndan kay ou pa vann ou, l ap difisil pou deyò achte w. Donk, pou deyò ta vann ou alò. Youn nan bagay ki genyen se ke se toujou fè anpil pridan. Donk Ariel Henry, le PM, le chef du pouvoir, du gouvernement, m kapab di sèl chèf inik nan dan le peyi, chèf siprèm nan, misye fè konnen ke li pral mete, Ariel Henry pral mete anplwa nan tout komin, nan tout komin yo. Nan tout komin yo, li pral, oubyen seksyon kominal yo, li deside pou l mete biznis, al mete anplwa ladan li. Premyèman, gouvèneman an pral lanse pito yon pwogram pou yo netwaye tout vil yo. Men gen kantite vil ke yo mete, ki pa t nan dechoukaj, ki pa sal, men l mande ke yo pral lanse 1 milyon de goud pou chak komin, chak komin pou yo kapab netwaye komin yo, e netwaye yo, e tire fatra k ladan yo. Yo pral voye dè zekipman lou, e m pa konnen si se menm ekipman lame Dayiti yo, men yo pral voye nan chak seksyon, nan chak komin pou y al netwaye yo, epi pou yo kapab lanse yon pwogram e ki se yon pwogram agrikilti ki pral pèmèt ke yo kapab wè ankò avèk sa yo rele, pou m ta kapab di, pou yo kontinye avèk menm dosye kesyon agrikòl la nan peyi Dayiti. Donk ki pral pèmèt ke anpil moun kapab jwenn travay, moun ki andeyò yo e ki bezwen, paske kesyon de sistèm irigasyon yo ke Jovenel Moïse te kòmanse nèg yo pat vle inogire, yo te inyore yo. Donk jodi a nèg yo deside pou yo retounen avèk yo kounye a, al kontinye fè travay sa yo nan kèk nan sa Jovenel t ap fè deja yo, gen anpil ladan yo ki deside al refè. Se sa Ariel Henry fè konnen. E sepandan, Ariel Henry pran imilye pèp la, aprè ke misye te fin fè deklarasyon sa a k pral pèmèt anpil moun pral vin pi fache toujou akoz fason PM nan te pale a. Paske yo santi ke PM nan ta vle fon fason pou l simen petèt dlo sou dife a. Men èske pa gen lòt tou k ap simen lwil tou sou dife a? Paske k ap simen gaz tou ladan l. Bon, nou konn yon bann nèg se sa ke yo konn fè. Men jodi a, E kote ke Ariel Henry li menm li felisite polis nasyonal la avèk lame Dayiti kap fon bon travay. Men yo pa janm sonje moun tou menm jan avèk Guy Lafontant te fèl, men yo pa janm sonje moun ke polis nasyonal la fè pase anpil mizè. Jodi a m kab eseye konprann. Lè w pa nan pozisyon ou pa mete w anfas sitiyasyon an paske w pa la deja ou pa konn kòman l ye. Il est vrai que popilasyon an tou reprezante yon danje pou polis nasyonal la. Nan ki sans? Se menm popilasyon an ki te pran nèg sa yo nan Vilaj de Dye pou yo te remèt avèk gang yo. Se menm jan an, si w gen zam sou ou, menm si w ap mouri, w ap reziyen w mouri, men w ap, ou p ap mouri pou kò w, w ap tiye 2 ou 3 moun kanmenm. Oke, w ap bat pou w tiye 2 ou 3, w ap mouri avèk moun, ou p ap mouri pou kò w. Si w anfas bandi, ou gentan konnen bandi a se tiye l ap tiye w, li p ap ba w chans. Donk reziyen w bat ou mouri, ou mouri avèk youn, ou fè yon kou kanmenm, w a mouri pou brav, ou pa mouri pou lach. Men met ajenou devan yon nèg pou l pran w, pou l aksepte vin tire nan tèt ou a, fè w priye, rele papa, bò isit manman, lè fini li tiye w. Reziyen w nèt, ou fè l nèt, jan l ye a. Donk, Ariel Henry kontinye li menm ap imilye pèp la, e ap fawouche pèp la. Pèp la pran lari pou y al manifeste, e Ariel li menm, wòl ke l fè se vini avèk yon diskou ki kapab petèt mete popilasyon an plis tou an dout de li menm. Men sepandan, se pa sèl sa yo ke m vle rete pou m di nou. Mwen vle di nou tou, Ayisyen gen yon pwoblèm avèk lidèchip, gen yon pwoblèm lidèchip. Ayisyen gen pwoblèm avèk lidè. Jodi a, lè nou te wè Aristide te prezidan, te gen menm bagay la. Lè Preval, menm bagay la. Boniface Alexandre, menm bagay la. Preval ankò, Aristide, Jovenel Moïse, men pa ka menm bagay la, medam, mesye. Jodi a nou pa gen prezidan. Men sepandan, jodi a nou gen yon vis prezidan. Alò, sorry. Nou gen jodi a yon premye minis. Nou leve nan kò premye minis la menm jan. Si jodi a se pat, si te gon prezidan, se pa t ap premye minis lan, se t ap prezidan ke l t ap ye. Men jodi a kòm li pa gen se premye minis lan, nou ret nan kò premye minis lan. Fòk li ale, fò l bò isi, fò l lòt bò. Depi kilè nan peyi Dayiti premye minis konn te konn al nan eleksyon? Lè n ap mande l pou l bay èske li eli? Depi kilè premyè minis te konn al nan eleksyon an Ayiti? Te janm gen sa? La fò n eseye resezi non medam mesye. Nou kite yon sòt de politisyen tèt anba ki eseye vini, k ap eseye detwi nou tou. Nou pa ka rete nan kesyon rache manyòk tout tan pou l ale. Si Jovenel, prezidan Michel Martelly pa t fin fè manda l la. Jovenel Moïse pa fin fè manda l, bon Aristide nou pa t kite l fè manda. Aristide pa t menm rete, te mwen la lan 2004, la lan janvye je kwa, e Aristide ta pral, alò padon wi, Aristide ta prale pa lan janvye, manda l t ap fini an fevriye nou pa kite l fè l. Nou gen ankò Michel Martelly manda l t ap fini. Manda Michel Martelly t ap fini an me, li ale depi an fevriye pou li ka respekte konstitisyon an, les normes constitutionnelles. Sa, fò w respekte li. Jovenel, Michel Martelly aksepte fè l. Manda l pa t fini. Jodi a, lè kèk nèg ap pale, yo di w dizan phtk, dizan manda phtk. Phtk poko janm gen dizan non opouvwa. Kiyès ki ba l dizan? Jovenel Moïse se premyè prezidan phtk. Martelly pa t janm te Prezidan phtk, kòman nou kite moun yo ap fè n sa a, medam mesye? Dakò, ann kontinye toujou. Jodi a, nou kapab konstate ke Jovenel Moïse te rete anviwon 7 mwa pou l te fini manda l, yo tiye Jovenel. Si yo tiye Jovenel, li pa fè l. Jodi a Ariel Henry vini, li pa al nan eleksyon. Pa gen eleksyon pou premye minis. Nou fè l menm jan an tou nou pa vle. Men kilè nou ap aksepte yon moun ki kapab di yo pral chanje sa? Jovenel ta pral ban nou kouran 24 sou 24, li te kòmanse fè l anpil kote. Jovenel te kòmanse fè wout. Jovenel te kòmanse fè yon pakèt travay. Nou detwi yo. Kiyès k ap fè yo? La a moun ki vini an l p ap fè l, se pa la Repiblik Dominikèn. Yon prezidan vini menm lè yo pa t nan menm pouvwa, nan menm pati politik, yo kontinye fè tout sa ki bon yo. E pa menm jan e sa k bezwen amelyorasyon y ap fè l. An Repiblik Dominikèn, lè w te gen yon enjenyè ki te sou yon travay oubyen yon achitèk, yo pa kanpe l non. Menm lè e nan lòt gouvèneman ki te bay li, yo kontinye avè l wi. Wi, menm lè e te yon lòt pati politik wi, yo kontinye avèk li. Paske yo di fòk yo gen moun sa e li gen plan nan men l pou l fin fè travay la. Epi yo menm ya inogire l. Dèfwa yo konn inogire espas la, se yon lòt prezidan ki te fè, ki te kòmanse l, yo fini l, yo mete non lòt prezidan an sou li. Yo ba l kredi a. Men nou menm kisa nou fè lakay ki bon? Jodi a m panse ke sitiyasyon peyi a, kriz peyi a rive nan yon nivo ki twò lwen, kote ke nou menm tou nou mande pou ke nou kapab repanse bagay yo, pou nou wè bagay yo sou yon lòt ang. Paske lakay se lakay, pye bannann nan gen plizyè fèy. Nan plizyè fèy yo, chak genyen k al nan nò, genyen k al nan lès, genyen k al nan sid, genyen k al nan lwès. Genyen tou ki ale nan nòdwès, sid, gen k al nan nòdwès. Genyen tou k ale nan sidès. Y ale plizyè kote diferan. Men sepandan sa pa anpeche ke, sa pa anpeche ke yo kontinye, yo retounen vin mouri nan pye manman yo. Jodi a se sa a tou ke nou menm nou vle wè jodi a la. Lakay se lakay, fò nou pwòpte lakay, nou pa ka retounen nan bi menm bagay sa yo. Kite nèg la fin fè tan l lan, sa l ap fè a fè l, epi n a wè nan lòt moun k ap vini an oubyen kisa ke n kapab fè pou peyi a chanje. Sa se sèl sa ke m kapab di nou. Jodi a m panse ke a lakay, fòk se nou k pou goumen pou n chanje lakay, se nou k pitit lakay, se nou k renmen lakay. Ariel Henry bay yon manti. Ariel di ke tout, li misye fè yon tweet, misye di ke tout tèminal yo gen gaz. Se pou gaz la desann, se pou gaz la vann nan pri nòmal, e pou moun yo sispann vann gaz nan lari a, paske tout moun dwe al nan ponp yo pou y al pran gaz, paske genyen gaz nan tout tèminal yo ki pou ta kapab alimante tout ponp nan nan peyi a. Sa se sa Ariel di. Men sepandan wout yo bloke paske gen manifestasyon, gen dechoukay, moun pa kapab ale. Imajine w nan manifestasyon konsa. On bann nèg, on machin ta rive konsa, gen gaz. Ou pa panse ke yo ka chavire l, mete dife ladan l, dè milye de moun pral mouri. Ou konn kiyès k ap sove? Moun ki fè aksyon yo. Paske yo menm yo konnen yo fè aksyon an, fòk yo rale kò yo. Men anpil moun pral mouri. Jodi a e sa n swete? Touswit, Pral genyen santral tèminal Vare a, Vare an ki pral fè konnen ke moun responsab yo pral fè konnen ke gaz la pa ka rive nan tèminal sa a. Pa gen gaz ladan l. Pa rapò avèk manifestasyon, pa rapò avèk dechoukaj ki genyen, pa rapò avèk peyi lòk ki gen anndan peyi a la, pa rapò avèk siklòn, sorry, pa siklòn Fiona a, pa rapò avèk siklòn ki gen nan peyi a la, tansyon ki gen nan lari a la. Gaz la pa ka rive. Sepandan, premye minis lan fè konnen ke yo gentan rive deja nan tout tèminal yo gen gaz. Epi tou, epi Vary pral fè konnen ke li menm li pa gen gaz, gaz la pa ka rive. Men kòman nou konprann? Men nèg sa yo ap bay manti, mesye. Eske nan rèv ke nou ye? Oubyen de kisa ke li ye? Jodi a nou bezwen yon jenès konstriktiv. Jodi a nou bezwen yon jenès ki pa nan kraze brize. Nou pa bezwen yon jenès destriktiv, men plito yon jenès konstriktiv. E pou n gen jenès sa, pa bliye fò n toujou pase pa la revolisyon. Men se pa revolisyon sa ke n ap gade la. Men li dwatèt yon revolisyon modèn. Yon revolisyon ki dwe fèt nan tout sistèm nou yo. Paske jodi a, se sistèm nan k pwoblèm nan. Chanjman se chanjman sistèm nan. Anndan sistèm nan, nou jwenn edikasyon. Nou gen sistèm edikatif lan ki bezwen chanje paske nou gen yon vye edikasyon jodi a. Ki pral pèmèt yon edikasyon ki divize an de, kote ke sistèm nan divize nou an de, depi ou konn pale franse, ou t al lekòl, ou edike. Depi ou konn pa, ou pa pale franse, ou pa edike. Sa vin pèmèt ke lè nèg la bezwen ba ou vin devan w pou l montre w li te edike, nèg la pral nan eleksyon, li vin avè w, li pale kreyòl avè w pou tande sa l pral di. Epi talè, li tonbe pale franse avè w paske ou pa bezwen tande sa l pral di ankò paske li tande w. Dèfwa gen nèg k al lekòl ki te nan menm klas avè w wi. Lè l ap pale franse, ou pa tande sa l ap di an. Se kòmsi m ta kapab di w kon nèg la te lekòl ansanm avè w, li pa t menm te fò lekòl, li pa t menm nèg ki te renmen franse lè l te lekòl. Epi, imedyatman l rive nan pouvwa, gon sòt de franse l ap pale, ou pa ka menm tande sa l ap konprann li. Ou konn sa k pase? Se yon sòt de nèg ki anndan sistèm sa, yo pa ka pa bò kote w. Fòk ou gen yo bò kote w pou fè wout la. E lè yo bò kote w, nèg sa yo gon sèl bagay ke yo fè pou ou. Se yo k pral di w men kisa. Yo pral chèche yon sòt de gwo mo. Lafrans, an Afrik, nan kèk lòt peyi, an Lalaten, epi yo chèche yo vin yo di w monchè men sa pou di, sa aprann rezime, réduction de la phrase, aprann rezime fraz la. Nan sa w pral di a, ou mèt sèlman di sa, l vle di tout bagay. Yon sòt de nèg ki toujou, ki souvan anvi imite Aristide. Paske w ap li Aristide menm lè l ap pale kreyòl avè w, w pa konprann. M pa bezwen di w si l ap pale franse. E s on nèg ki renmen pale kreyòl tou. Men s on entèlektyèl, s on fran entèlektyèl. Men gen yon sòt de nèg ki ta anvi imite pèsonaj sa a, yo menm, yo tonbe fè tenten. Gen yon nèg yo di yo, yo di se yo k fè dwa, yo bò isi, yo lòt bò. Se nèg sa yo. Men jodi a, sistèm sa a l bezwen chanje, sistèm edikatif lan. E fòk tou, konstitisyon an chanje. Sistèm k ap peze nou, konstitisyon an pou nou pa wè l chanje, jis nou te tiye Jovenel la, fò l chanje. Jodi a, nèg ki pa t vle wè Jovenel yo, k panse bagay la te bon pou yo. Jodi a, se yo menm, anpil ladan yo di yo regrèt ke yo te tiye Jovenel. Oh, sorry. Yo pa regrèt ke yo te tiye Jovenel. Yo regrèt ke Jovenel mouri. Paske yo genyen ladan yo ki pa janm admèt ke yo te youn nan moun ki te koz peyi a vanse. Ke yo te youn nan moun ki te nan tèt sistèm sa a. Ke yo te youn nan moun, petèt, ki te gen yon konpòteman ki pa t bon pou peyi sa a. M panse ke se sa, medam, mesye. M ap kite nou la. M panse ke m swete rejwenn nou nan yon lòt moman pou ke nou kapab fè yon ti pale an plis e ti diskite antre nou e kòman sa ye lakay e nou prè pou nou toujou pataje opinyon nou. Mèsi tout moun. A la pwochèn. Oh! Sorry. Pa bliye rejwenn nou sou YouTube, al sou YouTube Metro News Haiti. Toujou follow avèk platfòm sa oubyen Haiti pou nou. Epi konsa tou, dakò, rete fòme. Mèsi.